Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa, ou anfòm e m ap di w byenveni sou chanèl la. Jan nou wè l nan tit la, videyo jodi a se yon story time. M vin pataje avèk nou eksperyans pa m avèk metòd kontrasepsyon sa ki rele sterilè a. Donk, si ou panse ti videyo sa ap enterese w, ret branche. Dabò kisa ki sterilè a? Sterilè a se youn nan metòd kontrasepsyon pou mwen ki pi radikal e sitou efikas. Li fè plis tan, se youn nan rezon ki fè se li m chwazi. Li fè sa m mete a, li fè, l ap fè m apeprè 10 an. Ok, gen 2 tip de sterilè, gen ki an kuiv, gen youn ki an kuiv, epi gen youn ki gen òmon ladan l. Donk yo sanse fè menm bagay, ya, yo stope spermatozoyid la pou l pa rive nan, pou l pa fekonde, dikou li detwi konplètman. Poukisa se li m chwazi? Anfèt gen plizyè faktè ki fè se li m chwazi. Dayè, dabò se pou tan. Li fè plis tan ke lòt la. Sa m mete a se kuiv lan, jan m di nou an, li fè plis tan ke sa ki gen òmon nan. Sa ki gen òmon nan fè 3 a 5 an, alòske sa ki gen kuiv lan fè 10 an. Donk li gen efè segondè sèt. Premye efè segondè lan se ke sa ki gen kuiv lan, donk sa ki m mete a, ke m mete a, li fè règ ou vini pi vit, li fè plis tan. Alòske lòt la se tou le kontrè, li fè règ ou vini mwens, san doulè, e sitou li ka fè l pa vini ditou. Lòt la li ba w kranp, ya li ba w kranp lè w pral gen règ. Men m pito sa. Donk kòman sa te ye? Donk sa fè kèlke jou ke m mete l. Fò m di nou ke doktè yo te yon ti jan retisan, m pa konn poukisa. Yo di m ke yo estime mwen jèn e ke m ka chwazi yon lòt metòd kontrasepsyon, tout bagay sa yo, men m di non. M gen 2 timoun deja, so m pa chwazi fè timoun ankò e m vle sa klè nan tèt mwen, m vle sa klè nan lavi m. M pa fè timoun ankò, m gen 2 timoun, so m chwazi yon metòd kontrasepsyon ki kite m avèk tout libète m, ki pa ban m okenn lòt kontrent ke fè swivi yo chak 3 a 6 mwa. Ok, alòske si m te pran pilil la, m pa yon moun ki kòmsi trè regilyè e trè ponktyèl. Donk pilil la, no way. Paske pilil la, gen nan le jou ou pa pran l, tout tretman an gate. M pa t ap kapab. So, m chwazi sterilè a. Gen anpil lòt metòd ki yon ti jan menm jan a sterilè a. Men, m te prefere l pito. Anfèt, kòman sa te ye? Èske li fè mal jan m mete l, lè m te mete l la, tou sa? Premye fwa, fò m di nou, jan m di nou an, doktè yo te yon jan retisan pou yo te mete l pou mwen. Dayè, yo fè m mache dèyè l pandan 3 fwa. Yap. Premye fwa, yo ban m randevou 2 zè. Lè m rive, yo ban m randevou 2 zè, donk m rive anvan 2 zè, m rive zòn 1 è 40, 1 è 45 yo. Epi, lè m rive, yo fè m chita. Epi yo rele m, yo pran sin vito m, tout bagay sa yo, aprè sa yo mete m chita ankò, yo di m y ap rele m talè. 2 zè, 2 zè 40, m pa wè yo. 3 zè, m pa wè yo. Lè m al mande sa k pase, tout bagay sa yo, yo di o, yo te bliye di m sa, ekskize, doktè ki pou konsilte w la, li pa vini jodi a, n ap oblije ba w yon lòt randevou, nou vrèman dezole, tout bagay sa yo, ok. M nève sèt, men m bezwen bagay la, m di ok. Ban m yon lòt randevou, m ap tounen. Yo ban m randevou sou yon mwa apeprè, prèske yon mwa. Epi, lè m tounen ankò, yo mete m chita, yo ban m randevou midi fwa sa. Lè m rive, m chita, yo fè, yo rele m, yo pran sin vito m, tansyon m, tanperati m, tout bagay sa yo. Epi yo di m chita, y ap rele m. Vrèman vre, m tounen nan sal resepsyon an, m chita, m chita, m chita. Lè yo rele m, m konnen m fin bon. Lè yo rele m pou yo mete l pou mwen, yo fè m chita. Epi doktè a mande ki laj ou? M di m gen 28 an. Li di epi se metòd sa w chwazi, gen lòt metòd ou ka pran konprime? M di l non. Non. Èske li pa bon pou mwen? Wi. Èske kò m pa konpatib avè l? Wi. Poukisa m pa vle mete l? Li di w non, ou jèn, ou ka chwazi yon lòt metòd. Alòske yon timoun 18 an, 17 an ka deside mete yon sterilè, m pa wè poukisa mwen menm ki gen gwo 28 an ki fin granmoun pa ka mete yon sterilè. Epi m di doktè a non, petèt m ka jèn sèt, men m gentan gen 2 timoun deja, se deja sifi pou mwen. Se deja sifi, donk m vle sa klè, trè klè. nan lavi m, m pa pral fè timoun ankò. Donk, m bezwen yon metòd ki p ap mete m nan tèt cho, ki efikas a 90 pousan, 98 pousan, e ki pa pral mete m nan tèt cho si m bliye l oubyen si m pa pran l yon lè, tout bagay sa yo. Kounya l di ebyen oke, bagay sa yo, li kòmanse pale avè m, di m oke, si m pa chwazi fè timoun ankò, se chwa pa m, tout bagay sa yo, oke. Aprè sa l di m konsa, men pa kont, nou p ap ka fè l pou ou jodi a, paske fò nou rele asirans pou n konnen si asirans ap kouvri l, pou nou rele sesi, pou nou rele sela. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m yon lòt randevou, m ap tounen vin fè l, bagay sa. Ebyen, jisteman, sou twazyèm randevou a, yo ban m randevou 8 è di maten. Doktè a di m si w rive a 8 è 15, m p ap fè l pou ou. Tout sa se yon mwayen kòmsi pou dekouraje m fè yon lòt, al fè yon lòt metòd planin, tout bagay sa yo. Ò, mwen menm m te gentan chwazi ke se sterilè a m vle. Right? Epi kounye a la menm, vrèman vre, m rive, m rive anvan 8 è menm. M te rive an twazyèm moun, twazyèm moun ki rive nan lopital la se mwen menm. M rive lontan anvan, nou, anfèt, nou twa ki te nan klinik lan, se sèlman nou twa sa ki te la, pa t gen okenn anplwaye ki te ko rive. Epi kounye a vrèman vre, lè m rive, m chita, m tann, aprè sa lè moun yo vini, m anrejistre, bagay sa yo. Li 10 è, yo poko rele m. Li 10 è, yo poko rele m. Aprè sa, lè m tounen nan resepsyon an, m di, men m la depi 8 è, pa gen moun ki rele m, bagay sa yo, sa k pase? Se lè sa y al di doktè a, mwen la. Epi vrèman vre, li rele m, li di, finalman, nou pral resi mete sterilè a. Li di, ou si? Ou toujou si ke se li menm ou vle? Bagay sa yo. M di, wi, se li menm m vle. Men m poze yo anpil kesyon tou. M te poze yo anpil kesyon sou li, a savwa si l fè mal, èske pa gen gwo efè segondè kòmsi ki irevèsib, sa vle di ki ka ban m maladi ki grav, jan de bagay sa yo. Epi yo rasire m, yo di m non, depi m mete l, sèl efè segondè li genyen yo, donk se maltèt, depresyon petèt, maltèt, tansyon, epi chak lè w pral gen règ ou, li ba w kranp. Kuiv lan, sa ki gen kuiv lan m mete a, li ba w, yo di m li ka ban m gwo kranp epi fè règ mwen vini pi vit pandan pi lontan. Alòske lòt la, li ba w kranp sèt, men li pa fè règ ou vini vit, li pa fè règ ou vini anpil epi pandan lontan, oubyen li ka pa fè règ la vini ditou, paske òmòn ki ladann nan, li gen efè sa. Ok, so vrèman vre, yo mete l pou mwen, sa pa pran 2 minit. Anfèt, mete bagay la pa pran 2 minit, men tout demach yo, sa pran 1 èdtan edmi, tou sa. Ya, 1 èdtan edmi, epi yo mete l pou mwen. Èske li fè mal? Wi, li fè mal. Paske m fèk akouche, so iteris mwen, iteris mwen yon jan lach, donk li pi fasil pou mwen pou mete l, men m santi l kanmenm, anfèt li pa agreyab, li pa konfòtab, ou santi bagay la ap antre anndan w. So pou yon moun ki poko fè pitit ditou, m garanti nou l ap fè mal. Men aprè sa, ou lib, ou lib, ou fè sa w vle. Ya, donk, vwala, mwen, m deside mete l jan m di nou an, se paske m vle sa klè nan lavi m ke m p ap fè pitit ankò. Moun ki ap eseye fè pitit yo, m garanti nou se yon trè, trè, trè bèl eksperyans. Toujou pèsevere pou nou jwenn sa nou vle a, paske se yon trè bèl avanti li ye lè w gen timoun. But si nou pa chwazi fè timoun oubyen si nou gen timoun deja nou pa chwazi fè timoun ankò, nou pa dwe santi nou koupab. Right? Nou pa gen dwa pou nou santi nou koupab paske se desizyon pa nou, se kò pa nou, se lavi pa nou. Sèt, nou gen devwa pale sa avèk patenè nou, diskite sa, bagay sa yo, but li ka enfliyanse desizyon tou. Men di tèt ou ke desizyon an se ou menm ki pran l, se avèk tout lisidite w, se ou menm ki chwazi fè yon lòt timoun oubyen fè 2 lòt timoun oubyen fè yon timoun. Ok, donk nou pa dwe santi nou oblije oubyen nou pa dwe santi nou koupab si nou pa deside fè lòt timoun. Right? Paske fè yon timoun se pa yon bagay ki dous ditou. Paske li chanboule tout lavi w nèt, li chanboule kò w, li chanboule fason w panse, fason w reflechi, fason w te, ou grandi an kèlke sòt. Ou grandi epi sa fèt tou den kou. Donk, si moral ou pa o tòp, ou gen dwa pa ka deal avèk sa. Ok? So, si ou pa chwazi fè timoun ankò, sa dwe klè nan lavi w. Tankou mwen menm, m pa chwazi fè timoun ankò, m chwazi yon metòd ki m konnen, m si pou omwen 10 an, m p ap ansent ankò. Epi, vwala, donk, li koute m apeprè, anfèt, sterilè a sèlman, san konsiltasyon, san anyen lòt ankò, li koute 1000 dola. Donk, li ase chè. Yap, li ase chè. E ankò, sa depan de mak lan. Donk, li ka koute plis ke 1000 dola oubyen mwens ke 1000 dola, men yon ti kras mwens ke 1000 dola. Donk, li ase chè. Epi, li efikas. Donk, kalite a vo pri a. Donk, pa vrèman gen dezekilib. E vwala, m espere, bon, m ba nou tout enfòmasyon, m di nou kòman sa te ye. Donk, jiska prezan, jan m di nou an, m gen kranp, men m panse nan kèlke jou, sa ap pase. Li ban m yon ti tèt fè mal tou piti. Epi nou konnen kranp yo, e tankou kranp lè w pral gen règ, jan de bagay sa yo. Donk, li sipòtab. Bon, sa depan de moun nan, jan, ki degre doulè moun nan ka sipòte. Sa varye ant yon moun avèk yon lòt. Mwen menm, m abitye gen gwo doulè. M fè pitit deja de manyè natirèl, san, kòman yo rele piki sa ankò? Anfèt, san piki lan, san anyen. Donk, m konn sa k rele doulè. Donk, ti doulè sa, m ka degaje m avè l. M ka viv ti lavi. Donk, vwala, m espere m di nou tout bagay. Donk, m trè kontan de chwa sa m fè a. M ap gade si m ap satisfè, men deja, m trè kontan de chwa sa m fè a, de chwa kontrasepsyon sa m fè a. Paske, jan m di nou an, li pèmèt mwen gen plis libète, donk, m pa pral plede reflechi avèk sa. Paske ou fè l, ou fè l nèt, epi ou poze. Se pa menm jan avèk pilil lan. Anfèt, sa k fè m te plis pa chwazi pilil lan, premyèman, se pou bagay ou oblije pran l chak jou a è fiks lan. Sa m pa t ap kapab vre. M vrèman pa t ap kapab paske m t ap plede bliye e di moman ke w bliye on sèl fwa, tout tretman an gate. Epi li pou efè segondè yo tou, epi lè m ap chèche sou entènèt la, m wè kòmsi te gon polemik sou bay piki lan di jan ke li bay kansè, li bay lòt maladi, li bay bagay. Donk, m te poze sou pilil la. Ok, apre sa gen lòt metòd kontrasepsyon, tankou kapòt. Epi, vwala, m chwazi sterilè a. Donk, m espere nan 5 an, nan 10 an petèt, m ap di nou kòman sa ye, oubyen apre swivi yo. M ka petèt fè lòt videyo sou sa pou m di nou kòman sa evolye, kòman sa ye, tout sa. So, se tout sa m te pote pou nou nan videyo jodi a. M espere nou te enjoy li. E m pa konnen si m di tout bagay. Donk, si nou gen kesyon, pa ezite poze m yo nan kòmantè. E si toutfwa m sonje yon bagay tou ke m pa di nan videyo a, m ap mete li nan deskripsyon videyo a pou nou. So, si gen bagay nou ta renmen konnen sou sa, pa ezite poze m kesyon, mwen la. Tcheke m sou Facebook, nou ka poze m kesyon nan kòmantè videyo a, oubyen tcheke m sou Facebook oubyen sou Instagram, Ander Vlog, menm jan avèk non chanèl la. Bon, brèf, di nou babay, pa bliye like, abòne, pataje chanèl la. Epi, babay! A la pwochèn pou yon lòt ti videyo.